Pòtoprens, 13 desanm 2021. De JB Konpè a Tonton Nwèl. Objektif, doleyans sou sitiyasyon Ayiti. Bonjou Ton Nwèl, mwen espere tout bagay anfòm bò kote pa w. Mwen deside ekri w ti lèt sa a pou m kapab esplike w mizè nou pa bò isit. Pou koulye a, nou gentan pran 6 gòl. Jounen jodi pa bò isit ann Ayiti, bagay yo vin pi mal pou nou. Avan m rive pi lwen, m ap pwofite de ti lèt sa a pou m fè w konnen ou gen anpil chans pou pa jwenn mwen si w vini. Si m te gen mwayen, mwen t ap pati menm jan ak anpil jenn tankou m ki deside al jwenn avè w kay vwazen. Men domaj, lè w vini w ka pa jwenn mwen. Paske kote m ap viv, lanmò vin pi fasil ke viv. Ton Nwèl, m ap tou mete w an gad. Si w ap vini ane a, mache ak jile pa bal, kas epi blende treno w, paske isit la, grenn bal mawon mache pran moun gran jounen. Ton Nwèl, ane a w pa bezwen depanse achte jwèt, paske peyi m sèl lwazi yo ban n se fè lago ak lanmò gran jounen. Menm ti bebe pa epanye non. Bagay yo malouk anpil anpil Ton Nwèl. Tout sa n fè pou n viv, lavi fè n filalang. Kè n pa janm an pè non Ton Nwèl. Alèkile, boutèy plis nan men n ke plim, paske vann tafya gen plis kòb pase kenbe lakrè. Pou m byen di w, Ton Nwèl, mwen dekouraje. Laj ap monte sou tèt nou san n pa regle anyen serye. Sou tab domino pase jounen n, nou pran 5 vyèj, men chomaj li fè dekabès sou nou. Ton Nwèl, se chyen k ap tranpe kasav pou nou wi. M ta renmen ekri w plis, men lank plim mwen prèske fini. Men avan m ale, mwen vle ou konnen isit la toujou nan blakawout. Se vre nou gen kèk pano solè, men Ab de Nwèl p ap vegle nan klète. Mwen swete ou jwenn lèt sa a e pran doleyans nou yo an chaj. Pou omwen, nou jwenn ti moso sekirite, lasante ak ledikasyon avan w ale. Avan m fini, tèt la pa la, men mwen manke bliye di w tou, lè w vini pou w pa bliye pase kote timoun ki nan lari yo, paske zafè yo pa bon ditou ditou. Antouka Ton Nwèl m ale, si n pa wè isit, n a wè anwo. Siyen JB Konpè, yon tèt pa dwat ki pa t gen anyen pou l fè.